Mezanmi, kòman nou ye? Nan ribrik sa a, mwen pote yon enfòmasyon pou ou ki trè trè enpòtant, asavwa, ou menm ke yon paran ap bay rezidans, ou dimwens tou, madanm oubyen mari k ap ba w rezidans, gen anpil prekosyon pou n pran nan zafè èd Leta. Nou konnen ke anpil moun bò isit pran anpil èd nan Leta. Men, lè w genyen fanmi sa a k ap fè adjustment of status bò isit, k ap pran rezidans lan pa bò isit, yo vin kreye yon lòt fòm ki ajoute a tout lòt fòm ke yo te konn abitye ranpli yo, ki rele I-944. Li genyen anpil kesyon ladan l. Pa egzanp, li menm mande credit score ou, ou menm oubyen moun k ap ba ou a, li menm mande si ke ou ta tonbe malad bò isit, kòman w ap fè pran swen medikal ou si ou pa gen asirans? Genyen anpil lòt kesyon ankò yo mande. Yo menm mande ki edikasyon w? Èske w pale angle? Ki lòt lang ke w pale? Se yon fason pou yo kapab kreye anpil pwoblèm avè w. Men fò n di w tou, se yon aplikasyon ki kreye pandan ke administrasyon prezidan Trump lan la a. Jounen jodi an, n ap di w ke pran anpil prekosyon nan zafè èd ke ou menm w ap pran nan Leta. Paske sa kapab kreye w anpil pwoblèm. Men, si ke w pa ta pran yo, ou kapab itil tèt ou, ou pa ta bezwen yo tout bon vre. Ebyen mezanmi, pran anpil prekosyon, paske ou menm k ap bay yon fanmi rezidans, fòm sa a ka kreye anpil pwoblèm nan dosye w lan. Alòs, si w bezwen plis enfòmasyon, rele Frantz nan 302 653 36 81. Rele Frantz. Merci beaucoup.